Ayiti vann ou, li pa ba w papye. Te mèt posede, ou pa ka mete w fre. Lèzòm twò mechan, yo pa vle w posede. Fò w toujou la, byen sal anba je yo. Pou jwenn espè w pèsonn pa Mèsi. pase ba ou. Fò bourike, fò travay di pou kenbe tèt ou. Men kèk moun nan tou wè jou konn dèyè trèt ou. Mèsi. Yon pakèt pwen y ap eseye pou lage w sou kou sa, sa, fò toujou la. Zanmi, gad kòman zòn nan etranj pou mwen. M pa ka sonje kot matant mwen te rete a non. San peche Bondye ta voye yon moun pou mwen, m ta mande l. Menm youn nan ansyen ti zanmi m yo m pa ka. Li petèt si m wè yo tou m p ap sonje yo. Tèlman m sot isi lontan. Hey, nan kisa m pran la? Oh, moun ap vini. Bonswa. Bonswa, madmwazèl, m ka ede w? Silvouplè, yon ti enfòmasyon m ap mande w, paske m kite zòn nan lontan, lontan. Vre? Wi. Ki enfòmasyon li la? Matant Ti Bouzen, wi, silvouplè, m bezwen lakay li. Mant Ti Bouzen? Wi, mant Ti Bouzen. Oh, mant Ti Bouzen pa ret la non. Mant Ti Bouzen rete pi ba lòt bò a la. Pi ba, wè li w ap kontinye ale nan wout la. Lè w rive pi devan la, epi ou kapab jwenn yon moun kèlkonk kanpe nan zòn nan epi l ap di w kiyès, dakò? Ebyen, dakò. N ap montre w kay la. Mèsi anpil, wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen, yon lòt fwa. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Take me in slow, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. Kot ti bway la ye la? Kote l fè la? Ey, ti granmoun nan. Ey, li pa vin pa bon menm non. Bagay jaden sa se fini l ap fini ak mwen. Tout sa m ap fè se pou ti nonm nan m ap fè l, men l pa vle konprann sa. Li pa vle konprann sa, li pa vle ede m nan anyen. Menm ti manje a wi pou l pot nan jaden an pou mwen se yon pakèt pwoblèm li ye pou li. Fò m pale avè l pase vi sa jan m ap gad jan peyi sa prale a la. Ay, bay timoun yo menase. Kot kote l fè la? Eh, Legoute! Legou! Afè vagabon sèlman l ap regle. Legoute! Platin Doudou! Ou wè ou tande li? M bezwen w wi frè. Pwoblèm sa m gen avè l, Legoute pa janm chita devan pòt la non. Gad figi Legoute, e sèl rizèz sa m gen avè w Legoute. Ti rele m rele w la ou gentan pran pòz w ap kriye Legoute. Wi Doudou, m pa t pati non Doudou, e la m te ye Doudou. Se mwen k ouvè dan m di w te pati Legoute. E pa rele m rele w. Legoute m di w bagay sa m pap pran nan men w. Se paske ou pran pòz ou poko konn sa k lavi. Bon Legoute vin fout bouda w la m pale avè w jodi a tande. Gad Legoute, gad figi Legoute. Chifonnen figi w non. Sa te fè lòt la bezwen pase l la, li pat ka pase l la, fè pli. Ouf, mezanmi, tèlman mache m bouke wi. Zòn nan etranj pou mwen. Mezanmi, yo di m kay la pi ba la. M ap mache m pako ka wè. Ah, m sonje zòn sa la, m sonje bò isi a la wi. Sanble m prèske rive kay matant mwen. M sonje la wi, m sonje. M te konn vin benyen nan sipa la. M pa twò lwen kay matant mwen, m prèske rive. Ey! M tèlman kouri menm anyen m pa gentan pran. M nik pase m pran ti valiz la. Tèlman Pòtoprens yon peyi tèt chaje. Bondye pou mwen m rive nan zòn mwen papa. Depi m rive la m pa ka viktim ankò. Take me in slow, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. Bonswa bèl demwazèl. Silvouplè yon enfòmasyon m ap mande w wi. Men se kisa l ye? Sa vle di m kite zòn nan lontan. M vin la, pa rapò sa k ap pase Pòtoprens, m retounen lakay mwen. M gon matant mwen ki rele mant Ti Bouzen, m pa raple m de kay li. Silvouplè w ka montre m kay la? Oh, ou kite kay la dèyè wi. Se vre? Men se kiyès k ap mande pou li? Youdmi. E ou menm kòman w rele? Nayou. Oh! Talè, talè, talè. Genlè se pa Nayou m te konnen an. Oh, mwen menm wi. Hey! Bon, tankou ou menm, ki move van k voye w bò isi a? Ou pitit, pitit, vin anbrase m, vin anbrase m, vin anbrase m. M manke pa rekonèt ou wi. Mezanmi! Vre mwen! Men mwen pitit, men mwen, men mwen. Pòtoprens fin avè m, Pòtoprens ap fin avè m. Bon, sa k pase menm? Ki move van k voye w bò isi a? Ou pa fè radyo, ou pa tande nouvèl, ou pa tande sa, ou pa gen telefòn? Sa l ye menm? Ou pa konn sa k ap pase nan peyi Pòtoprens? Nou tèlman lè nou kite peyi nou n al yon lòt kote nou pa janm tounen kòmsi se la m te fèt. Pitit moun pa ka al anba lavil, moun pa ka ret nan zòn, bandi ap tire tout lasent jounen, ap kidnape moun, mwen menm m gen peyi m pitit. Yon bagay ki pase yè swa la, menm anyen m pa gentan pran. Wè m pase menm pran ti valiz sa, m te gen kòb machin nan ladan l tou. M chèche kot peyi m ye. Hey, ebyen granmoun yo pa t konn si w t ap vini? Yo pa konn. Bon matant mwen k pral sezi wè m la wi. Ou pa pandan w la ou pa wè l pase non. Non, m pa swiv sa non. Paske m apèn sòti. Mezanmi. An, an, ou ka retounen ansanm avè m? Oh, m ap tounen mezanmi, m kontan wè w wi. Ou kwè m kontan wè w pase? Hey, dat nou pa pale, nou gen bagay nou pral pale pitit. Hey, gen koze. Konnen konsa konsa lavi ye tande Legoute. Konnen konsa konsa. Mwen menm ou wè k fin granmoun jodi a la, se nan laj ou wi m te pase ou wè m vini nan eta m ye a la. Ou menm tou ou gen pou vin konsa demen. Konnen w ap vin mete m nan zen nan bouk la tande. Men tonton, tonton mwen m pa gen zanmi, m pa gen pyès zanmi. Bon, ou pa gen zanmi Legoute, epi ou pa janm chita devan pòt ou. E non tonton, e pa sou kannal la m toujou kanpe tonton. Sou kannal la, mache frite devan pòt moun tande. Apre ma tande wi yo te fout ou manje ranje. Mwen menm m wè moun isi mwen m pè yo. Èske w janm wè m nan bank? Men tonton, m pa konn manje nan men moun non tonton. Ki jan m fè konnen? Menm lè w wè bouch mwen gou la, e lakay mwen sèlman tonton. Gad Legoute k ap di l pa manje nan men moun. Ki Legoute? Men tonton, w wè depi m la tonton, e de kote sèlman m manje, e lakay mwen avèk kote m jwenn wi tonton. Men ni papa. A pa li, e lakay ou a kote w jwenn. Epi w tou pa manje kay moun Legoute. Ekoute m pa vin fè pale anpil. Ou wè jodi a, m vini la se pale m vin pale ansanm avè w. Paske mwen menm, se ale m prale. Ou menm se nan wout la w ye, m pa menm ko di se vini w ap vini. Rele sa ou fèk fèt. Jiskaske pou w vini, pou w pran wout la, pou w ale, pou w rive kote m ye a. An, sa vle di m te kite lakay matant mwen? Se sa k pou rive nou paske lè nou kite zòn kote nou te rete n al ret yon lòt kote nou bliye l. Se pa fòt mwen non, se pa fòt mwen, e pa mwen ki ta renmen sa. Ou konnen, pwoblèm lavi a. Bon m gen enpresyon si se pa t sa w di m k ap pase nan Pòtoprens lan la m pa t ap janm wè w. M t ap vini wi, men m pa t ap vini kounya. Manti. M t ap vini, m pa t ap vini kounya. Antoulèka, m kontan anpil. M pa konn kòman matant mwen pral resevwa m kounya. Ou prèske rive, lè w rive w a konnen, mwen m pa konnen. Se pou moun mwen souvan tou non, paske m pa tèlman sòti. Matant mwen frajil wi, e paske matant mwen te frajil ki fè m te kite lakay li wè m t al swe nan Pòtoprens lan wi. Men se peyi w li ye fò w ka toujou tounen. Ou pa ka di e pou tèt li. Wi li te frajil, matant mwen se yon moun ki frajil anpil, anpil, anpil. Moun depi se granmoun, yo toujou gen yon sòt de disiplin yo dèyè mete. Men ou pa ka kòmsi gen pwoblèm poutèt sa. Antoulèka, m wè zòn nan byen sonm. Li e pa premye fwa sa rive non, paske m gen enpresyon nou tout se konsa n ye depi nou kite yon zòn n al yon lòt kote nou bliye. Nòmal w ap toujou wè l etranj. Ou gen lontan ou pa vini. Se sa. M renmen kay la wi. M gentan rive? Ou prèske. Menm lòt bò a. Epi m pase la. Ou wè lè w kite yon zòn lontan mesye. Se yon gwo bagay wi. M pase la wi. M pase m voye je wi. M pa manti ou fè m ri wi. Pou pase sou kay ou pou pa konnen. Bagay sa se yon istwa wi. Wi ann ale non nou prèske rive ann ale. M pa konn si m ap jwenn matant mwen la. M pa ka di w. Ou konnen kè m ap kase la, m pa konn kòman matant mwen pral resevwa m non. Bon, m pa konnen, se ou menm ki abitye ansanm avè l. M pa ka di anyen de sa. Antoulèka, m prale li pa ka, m pa konn sa l pral di. Wi, ann ale. Ou gen dwa wè nou rive la, byen petèt li pa menm la menm l al nan jaden, ann ale. Hey, pa di sa non. Depi maten m ap mache la, m bouke m grangou. Bon. Paske sitou kounye a, m pa konn si w ap rive kote m ye a non. Paske m wè timoun kounye a tèlman bat kò yo, tèlman nan fawouche granmoun, tèlman nan joure granmoun, leve men sou granmoun, kounye a trantan pa pran yo. Si w wè trantan pran yon timoun kounye a, se felisitasyon. Wi tonton, sa w di a e vre tonton. Ay kounye a vire tounen wè ti ou tande, ou wè timoun yo ap mouri vit tande yo nan yo nan. Anben se sa k fè mwen menm m vle w pou yon timoun egzanp nan bouk la. Ou wè sa m vle di w la? Pase mwen menm jan w ap gade m nan la, mwen menm se yon prevwayan m ye Legoute. Sa w rele konsa, tonton? Sa vle di ke lè yo di w prevwayan, se yon moun ki toujou prevwa yon bagay ka rive. Menm lè l pa rive, men w te gentan prevwa. Ou wè sa m vle di w la? Paske yè swa la, Legrou, m p ap ba w manti, m mal dòmi. Oh! Tonton, jan m te tande w ap wonfle sa, tonton, pou ki te di w mal dòmi, tonton? Non, Legrou, ou ka tande m ap wonfle, men mwen menm ki te nan somèy la, m konnen m mal dòmi. Sa vle di. Kòman sa, tonton? Eksplike m non, m ka konprann. Legoute, m ap mande w pou fèt atansyon, pou kontwole w. Paske somèy mwen ban, vil la ou wè la, se yon vil ki deja pyeje. Paske m ap remake, gen, kòmsi m ta di w vil sa a prèske vin pa gen moun serye ladan l, vin pa gen moun dwat. Kòmsi m wè vil sa, kòmsi vil la vin kouwone avèk bandi, avèk gangstè. Oh! Nèg k ap kenbe zam tout jounen. Legoute, mwen menm, si yon jou m ta tande Legoute ta nan baz konsa ke franchman Legoute m ap mouri sou kont ou. Ou deja konnen afè zam nan Legoute m pa vle wè bagay konsa. Se sa fè wè m pa janm chita devan televizyon pou tèlman m pè zam. Ebyen tonton pito dòmi ankò tonton pito kote ti kote kote ti kote sa la pou al vin gen zam ladann nan tonton pito dòmi ankò. Legoute ou pa konnen se mwen k ap di w pase kounya ou wè peyi a peyi a fin chanje nèt imajine w Legoute yon peyi deja chaje bandi kounye a yo nan tout 4 kwen peyi a lè w tande yo pale desantralizasyon Legoute yo ta voye bank ba nou nan bouk la yo pa voye. Yo ta voye yon seri de gwo antrepriz nan bouk la, yo voye yo. Men men kay la wi. Mesye, gade, men oh, vrèman vre, m sonje lakou a te gon pye seriz. Ah! Malgre sa ou pèdi kanmenm. M pèdi kanmenm wi. Men lè m te rive nan zòn nan, m te gentan wè e nan zòn nan m ye wi. Se vre. Oh, kay la sa, ann antre non. Men pòt la fèmen, mwen pa la vre non. M te di w sa, m te di w byen petèt li ka nan jaden. Ey, kounya m pa konn kilè granmoun sa ap sot nan jaden la. Tèt chaje. Wouch. Ou chita. Kounya la ou wè l di m lakou a etranj la tou paske si w te ka pase sou li ou pa ko pa wè l. M kite isit yon bon ti moman. M gen 7 an wi. Oh! Li anpil tan depi w kite isi. Wi. Mezanmi, li t al fè limena nan Pòtoprens. Bondye k fè k te gen kouri sa k fè m ka wè w jodi a. Paske. Chak m pa kwè m ap janm tounen. Bon m di zafè tout bagay m te gen nèt. M pa kwè m ap janm tounen Pòtoprens ankò non. W ap tounen. Nou fin abitye. Nou mèt ap di sa n ap tounen. Tonton, mwen! Mwen tonton! Sa k genyen Legoute frape l sou bak konsa? Wi, wi Legoute, sa k genyen? M ta jwenn yon nèg vin nan ti bouk la la avèk zam tonton. A sou manchèt mwen l ap pase tonton. Banm sa e mwen. Gad Legoute k ap fè kòlè. Mwen se son bagay serye Legoute. Ou menm Legoute ou ta wè zam se pa kouri w ap kouri. Ah! Tonton konnen w pa konnen m. Sou manchèt mwen nèg sa t ap pase tonton. Mwen menm, konnen sa la lè ta fin gate nan menm la mwen. Legou poze w. Poze w tande. Se sa k fè m pale avè w la, mwen m pa ta renmen pou yonn nan moun sa yo. Paske mwen menm m p ap dakò timoun vin fè m fè sik, vin fè m tan fè m tansyon, opresyon, vin vide m atè. Dayè m deja kounye a prèske chak jou m leve m gon doulè, paske jaden deja fin kraze se timoun. M kòmsi m santi m vle rive nan wout m pa kapab ankò. Non, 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 tonton pito redòmi ankò paske mwen mwen wè la nou wè m tou piti a la tonton mwen m bon sou manchèt mwen tonton. Pa pò. M pa nan zanmi a moun, m pa nan zanmi a pyès jèn gason, m pa nan fè zanmi a moun, men yon nèg ta kwaze m tonton pito redòmi ankò pou rèv ou a ka m tande ou se klevwayan tonton, ou se yon klevwayan. Prevwayan Legoute avèk klevwayan w la. Prevwayan. Ou se yon prevwayan tonton pito redòmi ankò tonton. Men moun m ta kwaze yon nèg, m ta kwaze yon nèg. Avèk zam nan men tonton. Tchouwe map tchwe nèg sa tonton a kout manchèt. Legoute tout sa pa ta bezwen la. Lè w tchwe l moun nan Legoute se pou malfektè yo pral pran w wi. Se malfektè tchwe malfektè. Kounya lè l kadnape m la, lè l kadnape m la. Kounya nèg la sot vin byen lwen vin kadnape m la. A bon, m byen kontan w konn sa. Se sa fè m al di w Legoute. Se poze san w, ou pa nan koze bank, ou pa nan baz. Ou wè moun nan ou pa rekonèt li, pase, bon menm bonjou ou pa di moun konsa. Moun nan di w bonjou, ou ka reponn li. Si w wè l ap pwoche sou ou, kouri. Pase ou pa konn bon yo, ou pa konn move yo. Pase tout moun kounye a, Ayiti tout moun chanje. Tout moun chanje, ou pa konn moun serye ankò Legoute. Tonton, papa m, papa m vini la, papa m remèt, remèt mwen ba ou. Depi tou piti, kounye a menm gen 16 an la, tonton. M poko janm nan bank, m poko janm nan zanmi. Men tonton, m se nèg ki frajil anpil wi, tonton. Si yon nèg vin avèk zam li la, tonton, la, sou kout manchèt mwen l ap pase, tonton. Paske mwen m p ap kite nèg vin kadnape m la mwen. Ekoute, m byen kontan ou repete non papa w. Paske papa w wè ki vin lage w ban mwen an, se paske li konn ki levasyon manman m ak papa nou te ba nou ki fè l fè m konfyans, li vin lage w nan men m pou m leve w. Paske san pa sa, papa w pa t ap janm mete w la, Legoute. Wi, tonton. Paske nou menm, lè nou pa paran nou te fè n fè yon liy dwat. Jamè gen koub. Wi, tonton. E li m ap swiv la, tonton. E li m ap swiv. Men se sa m bezwen nan men w tou, Legoute. Legoute, sitou, vwa w gentan di m ou nan koneksyon avèk sa yo rele fòme a. Legoute, ou wè ti pitit moun yo nan zòn nan Legoute, evite yo. Oh mwen tonton mwen, m pa nan pale, m pa nan pale a tifi non tonton mwen menm, m pa nan pale a tifi. Paske mwen m pap dakò paran vin ap di m move koze, ou konnen mwen antanke granmoun lang mwen sal. Paske si w al poze zak ou sou pitit moun yo, gen bagay m pap ka di. Se sa fè mwen m ap pale avè w, evite. Tonton ou mèt kwè nan mwen tonton. M santi vwa m on ti jan grav grav vre men m pa nan pale a tifi menm tonton. M pa nan pale a tifi. Gad Legoute k ap santi vwa l graj graj. Epi w di ou gentan fòme Legoute, ou poko janm lage kremas atè? M poko non tonton, e vwa m. Ah Legoute pa ban m sa. Bon mwen depi a 14 an m lage kremas atè Legoute. Kounye a w gen 16 an. M pa konnen, m poko eseye. Legoute antoulèka m ta swete pawòl m di w yo pou yo pa pase zòrèy gòch pou soti nan dwat. M vle pou yo antre anndan kran ou. Wi tonton. Ou pa vin mete m nan zen nan bouk la tanpri. Wi tonton. Ou pa nan tonton, tonton, depi lontan, depi m wè tifi tonton m koupe yo. M koupe yo. Bon, Legoute wo Bondye. Non Legoute bagay sa m pa ladan. M koupe yo kout je tonton. Ah kout je. Bon mèsi Bondye. M byen kontan se kout je w koupe yo Legoute. Kontinye koupe yo kout je. M koupe yo kout je. Sèlman pa al nan lòt paj avè yo. Non. Pase mwen menm m pap vin pran move koze la. E mwen menm se ti gason m ap leve. E mwen menm Legoute se mwen ki pou di w nan ki lanne. M ap tounen. Ou pa ka dòmi alèz, ou pa ka fè anyen alèz Pòtoprens. Epi peyi m menm tout moun, gad kòman timoun, tout timoun nan lari bagay. Men. Mwen m pa regrèt se andeyò m te rete. Men sò m nan m vin jwenn ou. M vin jwenn ou. Men kòm ou te di w grangou talè a, sa w fè? N ap sòti n al pran ti bagay pou n manje? Granmoun nan pa la, m pa ka ret chita la konsa non. Dat nou pa fè yon ti mache. Ou kwè m ta kite valiz mwen la non? M pral avè l, mwen pa la. M ap kite l. M al mete w lakay ou, m ap kondwi w mete w deyò. Wi, ou konnen m pa ka tèlman rete. M avèk ou pa nan wout ap di sa. Ou pa nan koze bagay sa yo. Tout otan w la. Wi, m dakò avè w tonton. Mwen de mwa m koupe yo. M koupe yo. De mwa tifi moun yo sou katye a la, m koupe yo nèt tonton. M koupe yo kout je. Se zafè m leve w di wi. Wi tonton. Se zafè depi m pa wè w ba je la se pou m rele w pou m konn ki kote w ye. Wi tonton. Tonton, m al vire dèyè a la tonton. W ap vire dèyè a Legoute. Wi. Bon sa Legoute sa devan gen avè w Legoute, sa devan gen avè w. Se dèyè sèlman w vle rete? M t ap fè yon ti machin m ap fè dèyè a la tonton. Pito sa sèlman e w Legoute? Wi tonton, m la wi. Bon Legoute, bon pi vit, poukisa w pa di w pral nan sipa w al pran yon bokit dlo Legoute? Talè wi tonton m pral pran dlo pou peyi, talè wi, m ap vini wi. Gad bwa janm ni, gad bwa janm ni. Ou pa konn ak ki l sanble. An nou la bon vye pèchò. Men ou kwè sa l di m yo yo serye? Ou kwè l te ka kenbe pou yon 30 an yo? Men li t ap fè m byen wi si l ta kenbe pou yon 30 an yo. Paske kounye a bagay yo gen danje ladan yo. Kay timoun kounye a ou tande 13, 14 an timoun nan plenn. Men m panse fò timoun kòmsi paran yo demisyone. Mwen menm m pap demisyone non, m poko ka rann demisyon. M poko ka rann demisyon paske m pap fè frè m wont. Kote l vin lage legoute nan men m nan la, epi pou legoute nan banbòch a pitit moun, pou m tande legoute ap pote vant pote bonm isi a la. Non, m pa ladann. Peyi a fini wi mesye. M ap gade lontan. M ap gade lontan Ayiti. Men kounye a la, Bondye. Se kòmsi m ta di, nèg anwo yo, nèg mwayen yo, kòmsi yo pa vle wè malere. Malgre jan n ap viv la la wi, kòmsi nèg yo santi malere twò byen viv, yo fè yon jan, yo bloke tout aktivite peyi a, epi yo moute tout bagay tèt nèg, ti rès kòb malere te gen nan men yo, pou yo di achte bagay jiskaske poul fini, pou malere pa gen espwa viv ankò, epi malere a pran kòd met nan kou yo. Malere a bwè pwazon rat. malere a bwè begonn pou touye tèt yo. Se sa m santi nèg yo vle fè. E m konnen Bondye ap di yon mo kanmenm wi. Wi, Bondye ap di yon mo. Ah. Yo, kot gwòg la frè? What's up, yo? Maten an m leve se yon goud, frè. Se yon goud menm, gade misye ap betize frè. M konnen ou k ap vin ak gwòg la pou m bwè la wi menn. Yo, tou wè tout espwa m la e Donix. Donix, misye k ap vin ak gwòg la? Misye gen kòb sou li, misye gen kòb. Chè, vrèman vre, si misye pa vin ak gwòg la, m ap mal pase jodi a wi menn. Ou te di w gon bagay. Oh, yo, m te di w m gen pou m pale avè w vre. Yo, m kwaze yon bèl ti fanm menn. Fanm nan fre, ou konn tande frè menn. Ayayay. Ba la fanm nan fre. Fanm nan ban m randevou menn. Yo m ap tann fanm nan frè. Men sa ban m poto wi menn. E, yo, m pa ba w manti frè. Aprè sa, si m te kwaze a manzè, m t ap kase tout figi l menn. Monchè, ou pa ka nan bay moun nan kou, wè sa m di w lan e. Yo! Randevou, wè sa m di w lan. Frè, manzè fè m pèdi tan menn, m gen aktivite m pral regle m kite l frè. Konprann menn? Sa kraze nou wi papa. Monchè, konsa tou, mwen kontan ti fanm nan match avan yè a. Hein? Manzè bèl anfòm, bro. Oh! Bèl bouda, yo. Bay, bay. Sa kraze, kraze, kraze. Frè, tèt chaje. Yo, m kraze manzè yon sèl fwa. Kraze l. Yon sèl fwa. Men Donix te dèyè figi l tou wi. Hein, Donix pa ta rive jwenn li. Oh, oh, Donix, oh, sa k gen frè? Poze menn. Yo pa mache tou dezole menn. Jodi a w gen bwason wi. Kot gwòg la? Kote gwòg la menn? Misye di w ap vin ak gwòg la menn. Konnen nou pa konnen sa k sot pase la. Kòman, sa k pase frè? Monchè, yon ti fanm m ap pale lòt bò a menn. Monchè, m prèske fin bon sou fanm nan menn. Monchè, fanm nan vrèman lè l pa pare menn. Bet yo ye, bet yo ye. Yo, grimas sa, konsa w toujou ap fè menn. Souke w souke mwen tèt mwen menn. Bon, si w gen malè, w al panse avè w mete yo nan memwa w baz. Ou tranpe nèt. Yo, met medam sa yo kounya gou. Yo, Donix tranpe menn. Ou pa gentan sispèk sa baz. Ou te damou menn, ou te yon Damoklès. Damoklès la vre menn. Gen yon nèg m bay kontwòl tou mesye. Kiyès sa? Le goute. Ah, le goute. Ah. Tonton m panse m dèyè la wi mesye. Tonton m panse m dèyè la, m genlè bout peyi sou li. Kote w ka konn 4 ti gason? Kounya la, m pral tcheke nèg yo nan baz la la. Epi pou nou enjoy nou la granmoun. On vye granmoun, ou fin tan w pase deja, ou cho nan kò timoun, cho nan kò timoun. M pral byen amize m la granmoun. Epi lè m ap vini, m ap fè figi m sèk. Pou l pa konn kote m te ye. Take me in slow, breathe me in and let me go. Feeling M ba l w. Sanble kounya m pa pran konsèy ankò. Yon bagay sa te kapab gen lanmò. Yo di m bagay m rayi manmzèl lanmò. Poutan m gen tò. Fwa m sòti yo di l dòmi deyò. Jou m ap veye pou m te mete l deyò. Si m te fè sa m te kapab gen remò. Se mwen k an tò. Konsa pou li tout vi mwen sakrifye l. Twòp tripotay kounya vin fè m mefye.